ke m pote pou nou an. Ansanm avè m. So, m te manke chodyè. M t al nan makèt lan, m achte 2 nouvo chodyè, youn pou m fè sòs pwa, youn pou m kwit diri. Epi sa k nan men m nan pou vyann nan. Toujou ap fè nou grimas. M te bliye met tabliye mwen, jodi a m te deside mete tabliye. Paske nan ji dra June Felix te voye pou mwen yo, m jwenn kit pou kwizin ladan. Jwenn soup la, m jwenn kan, tòchon, tabliye. Si n ap gade dèyè do m nan, n ap wè yo sanble avèk dra mwen an ki sou kabann nan. John Felix, thank you. So, nou wè ti poul di sa yo, m tande yo rele yo poul peyi isit. Yo si tèlman gen koze ladan yo. Si yon moun ou pa pwòp, ou pa pran tan pou netwaye yo, y ap ba w manje aa wi. A ba w manje tchan wi. Si tèlman ti poul sa yo gen koze ladan yo. Ou sipoze byen pran san w pou netwaye yo, pou retire tout bagay ladan yo. Yo gen yon pakèt ti plim sou yo tou. Yo fè m pran anpil tan pou m netwaye l, timoun. M p ap ban n manti. Yo mabyal. Si yon moun ou pa vrèman pwòp pou pran san w, ou panse ou pral pèdi tan, w ap fè moun nan manje sa l pa t sipoze manje. So, brèf, nou di nou renmen vlog. M ap ba nou vlog. Bon, gade longè ti bouch mwen, sa k pase menm? M pa rann kont mwen de sa, non. Ti bouch mwen byen long. M bliye si m ap fè videyo, wi. Ti bouch mwen byen long. M ap travay. M konnen nou renmen ti vlog yo. M konn sa. M konnen nou renmen yo, nou pa renmen ti bout videyo kout yo. Lè m fè ti bout videyo kout yo, timoun, e tan m pa gen. Konprann? My man konn gentan pull up sou mwen. Yo konn gentan pull up sou mwen epi manje m poko pare nan fè vlog. Lè konsa m ba nou l ti kal. Yo rele ti poul sa yo ti poul peyi isit. Mete bon zoranj, bon sitwon. Byen foubi sa. Pou retire tout sòt santi di e pou mete yon bon ti dlo bouyi pou chode yo. Yo plen grès. Byen chode yo. La, mwen sanble nan kwizin. M gen tabliye. Si nou achte dra nan men John Felix, n ap jwenn tout sa yo. Epi, mwen menm se moun ki kwè nan epis mwen anpil, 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 anpil. Sa se sur. M toujou itilize epis mwen pou m fè manje. Epi mwen mete yon ti nwa bouyi. Paske fò nou toujou mete nwa yo bouyi. Paske yo gon dlo mov yo bay. Toujou mete yo bouyi avan nou mete yo nan sòs nou yo. So, m te sot fè makèt, m pa t gen tan. M te ranje ti ze mwen yo. Pandan m ap fè manje a, m tou pwofite ranje ti ze mwen yo. Konprann? Santi bon, lè m dekouvri chodyè a konsa gon sant ki moute anba nen m, se ouf. Ebyen, nou te jwenn ti tri diri Sheila. Nou ka wè logo nou sou li. Yes, yes, ble e wouj la. Epi nou konnen m toujou fè de kalite epis. Yon epis pou diri, yon epis pou m tranpe vyann. So, sa ki vè lan, li pa pike. M fè l pou m kwit diri. Ok, si sòs lan pike, diri an pa oblije pike. Jodi an, se te diri kole m te deside fè. Ok, men mwen vrèman renmen diri nwa. M te deside fè diri nwa avèk diri Sheila. Li renmen diri Sheila tou. Epi nou jwenn Betty Malice. Malerezman, m pa jwenn andui. Mwen, m pa jwenn andui. Ala, si m te jwenn andui, ala santi bon. Ti manje t ap santi bon. Ay, ay, ay. Ok, magi kriyolito. Oye, afè bagay m vin isi la vin fè manje blan, fè zuzu, a pa nan bagay konsa. Kenbe menm koutim mwen an mwen menm. M ap pouse yo manje ayisyen. Ou konnen ti diri sa yo plen ti sesi sela ladan yo. Pandan mwen mete pwa a kuit, paske m pa t bouyi pwa a, m just fri l nan kokoye a. Epi m vin triye diri an. La, pwa m toufe, l ap kuit avèk ti pèsi, ti bè, ti magi kriyolito, kokoye. Pi n ap triye diri an, m pa vle nou kuit diri chela yo san nou pa triye yo. Gen ti wòch, yo chaje ti tèt nwa ladan yo, ou konprann? Pi m triye, epi wè lè m fin triye, m pa pran yon ti tèt nwa. M retire tout. La, m te byen toufe pwa m. Pou pwa a te ka kuit nan kokoye a. Te gentan mete ti magi djòdjòd yo. So, pou moun k ap fè kòmantè, k ap di, oh, poukisa l met mayi nan sòs la? M ap fè nou konnen ke manje sa, se manje m fè pou m manje ak moun lakay mwen. Wi. So, si ou menm ou pa renmen mayi nan sòs, pa mete l. Mwen menm, mwen renmen l. E tout moun ki manje nan manje a renmen l. Se bon bagay yo konn abitye wè. E mwen k ap fè yo dekouvri l. Nou twò soumoun. E non sa m ka ba nou, soumoun. Epi la, nou te gen mesye marye. Ti Banko ki te pase vin wè m, nou t ap enjoy, nou manje, nou bwè, nou soti. Ah, nou fè tout rès bout jounen an bwè. La n ap wè 3 plat. Sa se 3 premye moun ki ta pral manje. Pa gen yon ti kras manje non pou demen. Moun yo si tèlman renmen ti manje m yo. Lè m fè manje, m pa jwenn chans pou met manje nan frijidè. Kòmsi sa e ti m te ye, tout manje a fini. Ala, tout moun ap manje. Mwen m depi m fin fè manje yo, m pa ka manje timoun. Vant mwen gentan plen nan sant manje an. Se Maymen ki toujou ap met yon ti kiyè manje nan bouch mwen. N ap pal la. Tafya pèdi lavi yo. Mwen m pa wè gwo bagay di sa yo fè m. Mwen m a Dibango la, nou ta foule nou deyò a. Nou t al fè TikTok. So, chanpay sa, Maymen te debouche l pou mwen, m pa tèlman twò renmen l. Te gen twòp alkòl. Dibango te bwè l epi li deside bwè muskado. M renmen ti muskado m oubyen ti Smirnoff, ti byè nou wè a, e yo m ka bwè. Dibango menm pa twò renmen muskado a paske li pa twò fò. Te deside bwè lòt chanpay la. Mwen menm m t ap bwè muskado. M t ap bwè muskado. Oh, gade sista te parèt nan videyo a. Se sistèm. Ok. M gentan bwè twòp muskado, m kòmanse grangou. Ap distrè m nan ti chiko. Voilà le cas ti chiko pa fè anyen pou nou. Nou òdè wings. Nou wè de gwo bout bagay chicken wings pull up sou nou. N ap bwè, n ap manje. N ap bwè, n ap manje. N ap enjoy. Ouf, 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 ouf. Men ni. Pral manje chicken wings. Paske nou bwè twòp. La n ap gade Dibango, n ap gade kouzen Maymen mwen. Epi, n ap enjoy. Ok. French fries. Nou kontinye ap bwè. N ap manje. Mwen menm muskado m ap bwè mwen menm. Bagay la fè m dòmi konsa. Nou wè, nou wè byen. Bann malpalan nan Facebook yo. Oh, yo wè bag la. Men kouzen anfas mwen la. Bye.